E m ap di sa a wot vwa. Radio Évangélique. Pa prepare moun. Lasosyete pran moun tou pare. Men se Bondye k repare moun. Bondye se yon remòkè li ye. Machin kraze, li vin leve w atè a, l antre nan garaj avè w. E kote l antre nan garaj avè w, li repare w. Motè a gen pwoblèm, li repare w. Gade ou pouri, tout po machin nan pouri. Yo douko w, yo redrese w. Kounye a, si jodi a, moun ka envite w, si jodi a, moun ka dòmi lakay ou, si jodi a, moun ka envite w nan maryaj, ou temwen maryaj, ou nan biwo, ou nan sesi, ou nan sela, se paske Bondye te repare w. Gon lè ou pa t gen adrès. Ou pa t ka esplike moun kay ou. Men jodi a ou non sèlman gen adrès, ou gen bwat postal, ou gen telefòn, ou gen direktè sesi k ap mande pou ou menm. Tout lajounen telefòn ap sonnen lakay ou. Si Lesenyè pa t repare w, gon degre w rive, pwòp fanm ou imilye w. Fanm ou konn ap marye, se nan bouch moun ou tande sa. Fanm ou konn ap pase devan pòt ou, li pa antre paske ou pa sanble moun, ou sanble yon chyen. Men Lesenyè, se djòb pa l sa menm, de la poussière, il retire le pauvre, et du fumier, il relève l'indigent. Bondye pa janm pran moun tou pare atravè tout listwa. E, alelouya! Si n ta vle fè yon tou dorizon istorik aswè a, w ap wè atravè tout Labib, Bondye pa janm pran nèg tou pare. Tout moun k ap travay pou Bondye, se lwen l pran yo, se nan pousyè l pran yo, nan fimye l pran yo. Yo mèt predikatè, nan fimye l pran yo. Yo mèt pastè, nan fimye l pran yo. Yo mèt evanjelis, nan fimye l pran yo. Menm si jodi a y ap mete kòl, se jodi a y ap mete kòl. Gon lè yo te ti chal ki te dèy, on sèl vye pantalon tout semèn nan. Si jodi a nou gen nan dray, nou gen kabòs, nou gen nan kouti, se jodi a. Men gen de lè, on sèl pantalon, se li menm maten, li menm a midi, li menm mèkredi, li menm jedi, li menm vandredi, li menm samdi, e li menm dimanch ankò. E si jodi a n ka wete mete, nou pa t ap fè Bondye sa. Ou gen pandri, ou tèlman gen rad, pòt amwa w pa ka fèmen. Mesye franse yo di, amwa li regòje de rad. Jodi a, men m ap mande chak moun la pou yo fè yon rega retwospektif sou lavi yo 10 an pase. 10 an pase, èske w t ap ka chita kot moun ye? 10 an pase, ou te gen yon ekoulman, lè w chita yon kote, mouch suiv ou. Men Leseyè ki di nan Sòm 103 vèsè 14, Il sait de quoi nous sommes formés, li repare w, ou pa gen tan pou li. Yo rakonte nou yon istwa, istwa de yon dam ki nouris. Dam kat ba ou se vre men w travay. Si lè dife a te pran, ou te fèmen zantray ou, jodi a pa t ap gen fèt. E m santi aswè a, Leseyè kanpe kòm yon fanm figi boule. L ap repwoche kèk moun nan asanble a. M santi gen kèk moun Leseyè ap di yo, lè w te lopital la, si l pa t bay egze a, alèkile w te defen, ou pa t ap janm gen kle machin nan men w. M santi kòmsi m wè yon pèsonaj nan sal la, devan chak moun li rive, l kanpe, epi l gen de mo pou l di. M santi gen yon pèsonaj k ap mache nan sal la aswè a, li gen yon entèvyou pou l fè a chak moun separeman. Gen de pawòl Bondye ap di w, li p ap di m ni, paske l pa pran nou tout menm kote. Gen moun Bondye pran sou kabann lopital. Gen moun je Bondye sou li depi nan vant. Gen moun Bondye kouvri l kòm bebe nan katye a, paske nan semèn nan, bebe ap tonbe tankou mango, men bebe sa a, lesyèl kouvri l. Aswè a, m bezwen Moyiz nan sal la. Yon Moyiz rekonesan, yon Moyiz ki sonje kote Bondye pran li, yon Moyiz ki pa manje gras Bondye, yon Moyiz ki pa pyetine gras Bondye, yon Moyiz ki pa pase gras Bondye anba pye, men yon Moyiz rekonesan, yon Moyiz memwa, yon Moyiz ki sonje kote Bondye te pran l. Gen nèg ki vin legliz kòm vizitè, gen nèg ki vin kòm legliz de pasaj. Men si w te konn bout aswè a, Bondye konn met men nan kòlèt moun. Bondye konn fouke moun. Gen de kou si l pran nan men Andre, li p ap pran nan men Franswa. Paske l pa pran nou tout menm kote. Gen bagay Bondye p ap pran nan men w. Menm si w ap vin fimen sigarèt, Bondye p ap pran sa nan men w. Paske w gen yon zen kwoke nan gòj ou. Gen anpil nan nou, menm si nou deyò, menm si nou pran pòz vin nan kwazad, vin nan ti fèt, se pa kwazad Bondye ap tann nan men w. Bondye ap tann pèseverans nan men w. Gen anpil nan nou ki konprann Bondye satisfè avèk nou paske n vin pandye nan kwazad la. Se pa sa Bondye ap tann. Nou konnen Bondye gen des ouvriers k ap flannen nan lari a. Paske jodi a, si nèg yo pran levanjil kòm byen prive, se paske manke gen dèzòm ki pou preche. Si nèg yo met kadna sou chè, se paske manke dèzòm ki pou preche. Paske nou bezwen dè Jan Batis ki pou kanpe. Kan lè Sadiseyen ap vin nan batèm nan, Jan Batis kanpe, li di, Race de vipères, qui vous a appris à fuir la colère à venir? Ne prétendez dire en vous-mêmes que nous avons Abraham pour père. Je vous déclare que de ces pierres-ci, Dieu peut susciter des enfants à Abraham. Nou konnen dans le Nord gen dèzòm. Nou konnen dans le Nord gen dèzòm vèse. Nou dakò, sèt. Men nou konnen tou, nou bezwen dèzòm ki pou reprezante pòtvwa Bondye. Nou bezwen yon nonm ki pou kanpe avèk yon klewon de rasanbleman pou levanjil reyèl la, levanjil di krisyanism kapab preche. Paske jodi a nou santi gen yon levanjil k ap preche, yon levanjil delivrans, yon levanjil manje, yon levanjil pati, yon levanjil vwayaj. Nou bezwen yon levanjil syèl. Yon klewon de rasanbleman ki dwe sonnen. Li lè pou dèzòm de konsekrasyon gen le desi. Paske dèzòm ki nan tout rakèt, se yo menm menm ki pwomotè levanjil. Dèzòm ki pa ka reprezante Bondye valableman, paske yo pa gen onksyon. Nèg yo gen liv, men yo pa gen onksyon. E m ap di w sa aswè a, a wot vwa, Bondye pa yon syans. Bondye se yon revelasyon. Ou mèt chèche nan liv, ou p ap jwenn Bondye. Se Bondye k ap desann vin kote w. Se Bondye k ap revele w. Ou gen gwo liv, ou gen grann konesans, se vre. Konesans entèlektyèl vre. Men m mande w aswè a, sa Bondye te di w. Pou w komisyone pa Dye, fò w gen la revelation de Dieu. Gen nèg ki gen diplòm, syèl la pa rekonèt yo. Paske Bondye tèlman, gade, Bondye tèlman gade afè relijye avèk swen. Gen les 12 tribus d'Israël pou okipe les affaires saintes, le Seigneur rezève yon tribi, la tribu de Lévi. E se tribi sa ki gen les prêtres, les grands prêtres, les sacrificateurs et les souverains sacrificateurs. E m ta renmen w wè yon skandal ki nan 2 Kwonik chapit 26. Ki skandal ki figire nan 2 Kwonik chapit 26? Lewa Ozyas ap dirije, yon nonm ki gen prè de 52 zan, ap mache fidèl a Bondye. Dans le verset 16 de ce même chapitre, le roi Ozias vin kòmanse ògeye. Ògèy Ozyas tèlman monte, Ozyas vyole sanktyè a. Ozyas ap parèt nan sanktyè a avèk yon ansanswa a la men, li pral monte sou lotèl dè pafen pou l brile dè pafen, alòke se wa li ye, li pa sakrifikatè. Pandan Ozyas ap monte sou lotèl la, le sak. Nou santi levanjil la sanble yon gwo kamyon ki pou chaje k pral Pòtoprens. Kamyon sa k pou chaje a, li gon entèdi ladan. Ki entèdiksyon ke kamyon an genyen? Travayè a anvi kondwi. E chofè a rete bra kwaze. Bon mesye, an nou antann nou. Vwayaj sa menm, kijan l ap fèt? Travayè a di se li k chofè. E chofè a menm kanpe bra kwaze. Mesye, si nou di l ann ale, nou riske pèdi vwayaj la. M santi gen yon antant ki pou fèt. Gen yon chita k pou fèt pou n di travayè a, nou vle sove vwayaj la, al chaje machin nan non. Ou pa gen kòd de la wout. Ou pa ka obsève les panneaux de signalisation routière. Se travayè w ye, chaje non, met sak yo nan machin nan non. Chofè a vin non, ou gen lisans. Vin monte, vin mennen n ale. E si n pa fè sa, n ap pèdi vwayaj la. Gen de zòm ki ta dwe kanpe pou preche, yo pa ba yo plas, yo mete yo ajenou. Poukisa mwen menm, m gen 25 an, m ap preche levanjil, mikwo sa nan men m, poukisa m toujou rete evanjelis la? Poukisa? M toujou rete evanjelis paske yon kòdonye pa ka ranje mont. Menm si m fin preche levanjil, m pran machin m al fè wout mwen, oubyen m al apye, m p ap domaje lèv Bondye. M p ap gen foli pastè. Gen anpil moun ki pè m, menm nan Pòtoprens yo pè m, m pral lwe yon kay pou m kòmanse yon lèv. Se pa vre, se kòdonye m ye, kòdonye soulye. Tayè pantalon, radyomann radyo, mason kay, òfèv zanno. Epi nou klè wi. Ou pastè, pastè kisa? Mesye kite m di w byen, gon pastè aple, gon pastè etidye, pastè djòbè. Alò, m ta renmen ou menm pou pastè Bondye rele. Paske pastè aple a, se pa apre etid la l pastè, li pastè depi nan vant. E jodi a zanmi m, si pa gen dèzòm ki chita, e m mande jèn yo silvouplè, an nou sispann fè afwontman nan legliz nou. An nou ret nan lapriyè pou pwoblèm nan rezoud. Jodi a m santi m gen de bagay pou m di la, e m ap di l, li fondamantal, m ap di l, m p ap anpeche m, m ap di l. Men kisa m ap di. M ap mande jèn Samuel pou la twazyèm fwa, Samuel al kote li, la Bible dit, Éli comprit que c'est l'Éternel qui appelait l'enfant. E sa ki pi bèl nan pasaj la, Eli di Samuel, si w tande vwa rele w ankò, di, Parle, Seigneur, car ton serviteur écoute. M ta renmen w konprann sa. M ta renmen w konprann kòman Eli santi l pral atè, men l pa make Samuel. Eli santi l pèdi plas la, men Eli ap fè wout pou jèn apranti sa k ap vini an. E m santi gen nèg, si se yo menm sa ta pase, yo t ap met Samuel deyò nan tanp la. Men m ap di w sa aswè a, ke w vle l, ke w pa vle l, chanjman ap fèt. Baton an pral nan men yon etranje. Ke w vle l, ke w pa vle l, bèf k ap bay lèt la, li pral nan men gadyen an. Se yon Bondye, m ta di egzajere. Bondye p ap gen okenn pwoblèm pou l pran bèf la nan men mèt bèf la, pou l bay gadyen an bèf la wi. E kite m di w sa, gadyen an travay pou sa tou, zòt di. Men, menm si nou santi ke gadyen an, li manke pou l chèf bèf, se pou l fè tout vil jeran, tout vil gadyen. Syèl la pa di sa non. E n ap mande, nou santi nou ta bat kèk jèn ki pa vle antre nan konsekrasyon. Pa gen moun k ap ba w pase non. An, si w kwè moun ap ba w pase, jan yo trete w, se kòmsi w pa t janm lekòl wi. Se Bondye k ap vin avè w. Men ki kote l ap vin avè w la? Ou pa nan lapriyè, ou pa nan konsekrasyon, se de ti dam, chak semèn ou gon mennaj. Kote Bondye pral rele w la? Ou kite yon ti dam la, dlo nan je, se tande yo tande w renmen laba. E dayè nou menm nou kanpe pou n di, afè renmen an menm se yon bagay dyabolik. Poukisa n di l dyabolik? Paske lè yon moun renmen, se peze l ap peze, souse. Li renmen a jèn fi, aprè de twa zan l fè mennaj avèk li, li fin jwi l, li bwè tout san li, epi l lage l, li lage l kakas. Epi aprè l al pran nèf. Vin jwenn afè mennaj sa a, se banboche, prije, jwi avèk yon ekip paran ki pati lage timoun san defans. Manman pati, papa pati, ti demwazèl 14, 15 an, chèf mezon ap peye lekòl, ap al nan magazen, achte soulye, peye founiti. Se de manman san zantray. E m ap kanpe aswè a pou m di o non de levanjil, gen yon degre pitit ou rive ou pa ka pati, menm si w te gen foli al jwenn mari w, si w vle sove timoun yo ou pa ka pati. M p ap pale anlè, m gen lè, m gen m an konesans de koz. Gen fanmi k detwi. E gen fanmi, li pa lage timoun nan nan men granmè li, men l mete l nan pansyon. Pansyon sa yo menm, sa yo gen anndan yo? Anndan pansyona gen pederas. Anndan pansyon, gen vye espri k ap travèse pansyon. Gen yon bann vye bagay, se anndan pansyon yo fèt. E m ap di w sa aswè a, lesyèl fè w kado timoun yo, pa vann yo, pa twoke yo, pa bay yo, rete fidèl a misyon w, tande. Okontrè, lè w al nan Teleko, di mari a, cheri, vini, pou n sove lavi timoun yo. E m konnen gen anpil nèg ki pati, se egzijans madanm yo ki fè yo pati. Gen fi ki renmen konte gwo kòb. E li mande pou nou mennen yon vi modès. Yon 10 dola anndan kay la, yon 50 dola. Se tande n tande lavi chè wi. Pa gen anyen la Bondye pa ka ede non. Notre Dieu reste toujours le même. Ou mèt wè lavi ap monte, lavi ap chè, sak siman ap monte. Si Bondye vle fè yon jès avè w, Bondye pa gen baryè, Bondye pa gen fwontyè. Si le Seigneur di l ap fè w kado kay frè m, sak siman mèt vann 150 dola, Bondye ap fè w kado kay la. Anpil sèvitè enkyete de Bondye sa a. Ou pa bezwen enkyete. Pa gen anyen la Bondye pa ka rezoud. An nou poze pwoblèm limanite nan yon fason teknik. N ap pran yon melon, n ap fann melon an, n ap retire 8 tranch nan melon an, e chak tranch yo, n ap pran yon premye tranch, n ap fann li an de, epi mwatye tranch melon sa a, n ap konte konbyen grenn li gen ladan l. Mwatye tranch la, ki vle di un sèzyèm de melon an. E un sèzyèm melon sa a, w a gade konbyen grenn ou jwenn ladan l. M ap mande w pou poze pwoblèm nan demen si Dye vle lakay ou. W ap achte yon melon, w ap fè l fè 8 tranch, e w ap pran yonn nan 8 tranch yo, w ap koupe l an de, sa vle di w ap gen nan men w un sèzyèm de melon. E un sèzyèm melon sa a, w ap konte konbyen grenn ou jwenn nan sèzyèm melon sa a. E grenn ou jwenn yo, chak grenn sa yo, se yon kòd melon. E kòd melon sa a, sou tout pasaj li, l ap vide melon atè. Sa vle di, pa gen anyen la Bondye pa ka rezoud. Menm lè w ta wè tèt gouvènman yo cho, se pa tèt Bondye k cho. Tèt Bondye byen fwa, byen repoze sou tèt li. Se pa paske Bondye pa ka lonje men ba nou, men n plonje twò fon. Alò ke nan yon predikatè, depi l ka di Jan 3:16, li gen foli sou chè, foli monte sou chè, foli dimanch maten, foli priyè sasèdotal, foli priyè pastoral. Dieu d'Abraham, Dieu d'Isaac, Dieu de Jacob. Mesye, al andeyò, tande. Al sove pèp la, tande. E m ap ba nou sekrè. An nou sispann gade sou moun pou n sèvi Bondye non. An nou gade sou apèl nou non. Gen de predikatè Bondye pran anba pou l fè l predikatè. Alò, lè l kòmanse ap di de ti grenn mo, pa lefèt ke l wè l kanpe kot filozòf, l anvi filozòf tou, li kite travay Bondye ap soufri, l al lekòl ankò. L al met bèt. Te kwè se inyoran menm Bondye konnen l rele. Enben, ou mèt al lekòl ankò, tande. Ti gras Bondye te ba w a l tou pran l. Degaje w al lekòl ou a. Pastè kache lekòl, epi fidèl ap soufri. M ta renmen w konprann sa a wi, frè m. Gen de lè Bondye sèvi avè w menm kòm inyoran pou se yon jijman li ye menm. Kan nèg filozòf ap fè enteresan, ap fè kòb, ap trafike levanjil la, Bondye pran inyoran pou l fè yo preche. Paske l konnen si nèg konesans, nèg de lèt ba l kou nan do, inyoran yo p ap fè l sa. Lè w wè w kanpe sou chè, ou pa kanpe an fonksyon de etid ou fè, ou kanpe an fonksyon de la favè divin, w a pran sa avèk prekosyon, tande. Lè w wè w kanpe sou chè, se pa doktora k mete w kanpe, se Bondye k vin avè w. Paske moun yo k te envite nan nòs la yo pa t vini, Bondye vin avèk estwopye. Se pami estwopye w vini wi mon frè. Si jodi a ou wè kòl nan kou w, se pa nan mitan filozòf yo non w vini, ou vin pami lèzestwopye. Paske si yo ta vle bay plas sou chè, gen moun ki pa t ap kapab fè menm yon priyè nan sèvis la. Men moun ki te dwe vini yo pa vini, kounye a Leseyè di al nan lari a. M pa konn kote Bondye te pran ou menm. Gen nèg Bondye pran yo anba imilyasyon, anba desepsyon. Gade, anpil nan nou bliye. Gen nèg lè Bondye te pran yo, menm cheve yo te make mizè. Se nan reparasyon Bondye fè tout vye cheve e malnitrisyon yo tonbe. Kounye a se yon lòt, ou vin chanje po. Cheve w chanje mon frè. An nou antann nou. Gen moun ki wè w jodi a ki pa konnen w yè. M ap mande w aswè a menm, lè w rive lakay ou, al gade anba matla w, w ap wè yon ansyen pantalon. L ap di w anpil bagay. Gade, si w pa jwenn ansyen pantalon an, w ap jwenn yon ansyèn foto. Lè zo kou w te long nan. Kounye a, ou wè ki jan w ye? Ou wè ki jan rad twò piti pou ou? Sonje, lè w te ti chal, ti chal ki te dèy, lè w te eta matant ap bwote dlo, jiskaprezan, si w vle sonje, manyen mitan tèt ou, w ap wè mak bonm dlo nan tèt ou. Ebyen, se dyòb Bondye sa. Se travay Bondye sa, pran nèg atè. Se travay Bondye sa, pran nèg de ryen. Gen nèg depi nan seminè a, li kòmanse ap antre anba vant pou yo ka al voye l nan legliz pou l al fè manje l. Kote k gen telefòn, kote k gen tiyo. Gade, lè w wè yo voye w yon kote pa gen anyen, ou mande pou syèl la kanpe debou asiste w. M ta renmen w konprann lavi de yon evanjelis. Yon evanjelis, li pa nan legliz. Li pa gen gwoup moun li sou kont. Yon evanjelis se yon nèg k ap viv au gré du vent et des flots. E poutan, depi se yonn Bondye rele, l ap pran swen w. Èske w pa wè m sanble yon moun Bondye pran swen? M ap mande w aswè a, ou menm, avan m remèt mikwo a, ou menm ki santi ou lage lèv Bondye, w ap bourik, w ap dè lajan, se dè lajan w ye, e lavi a malen, ou santi w nan di, afè w nan plàn, ou dwe, ou nan lwaye, ou nan fèm, si w vle aswè a vin rekonsilye ak Bondye, Bondye pa janm met moun deyò. N ap tann kèk moun la a, kèk moun ki te konn travay pou Bondye, men kounye a ki kanpe kòm etranje nan lèv de Dye. M wè gen moun ki vle ale, kite al fè wout yo, men ou menm si w gen yon bagay pou regle, vin regle l a Bondye. Vin met ajenou la a, ou menm ke lavi ap maltrete, ou malad, pitit mouri, madanm malad, pèdi dyòb, tout pwoblèm, se yon siyal, vin la a. Pa okipe w de moun ki prale, regle afè w menm, vin devan Bondye. Ou menm ki santi syèl la sezi lisans ou. Vin mete w ajenou. Kiyès ki di lesyèl pa l ba w lisans ou aswè a? Ou gen lontan w ap soufri. Radyo w pèdi nan plàn. Ou dwe kòb kay. Mèt kay ap manke w dega. Ou dwe lajan. Ou pa ka peye, ou nan di tout lajounen dlo nan je w. Gen de lè moun ki pa ta dwe kanpe devan w ap manke w dega. Vin plenn devan Lesenyè. Ou menm ki atè a, ou pral pale ak Bondye. Ou konn depi kilè w ajenou. Ou konn depi kilè w ap soufri. Ou konn depi kilè w nan di. Ou konn depi kilè w gon lamè devan w. Ou konn depi kilè ou gon founèz adan devan w. Mwen m pa konnen. Ou konn konbyen fwa w kriye. Ou konnen konbyen fwa ou leve nan nwit w ap kriye. Ou di ou pa gen chans. Ou fè tout vye trafik. Sa Bondye pou vin jwenn aswè a. Le Seigneur deklare, Je ne mettrai point dehors celui qui vient à moi. Si Bondye te lòm, pandan w met ajenou la, se pou l te di w leve, m fin avè w. Men se Bondye. Li pa janm voye moun jete. Li pa janm fè moun wont. Se Bondye de mizerikòd e Bondye de konpasyon. Pale ak Bondye kote w ye ajenou an. Fè l konnen ou bouke, ou pa kapab ankò. Fè l konnen ou nan wout la lontan. Fè l konnen solèy la chofe, ou pa kapab. W ap mache nan solèy cho. Ou gon sab cho anba pye w. Ou vin sijè de rizib. Moun ap pase w. L ap pale nou de yon modèl, yon modèl d'humilité. Kote l di, s'il y a donc quelque consolation, quelque soulagement dans la charité, rendez ma joie parfaite. Ayez un même sentiment, une même pensée, une même âme et un même amour. Ne faites rien par esprit de parti ou par vaine gloire. Que l'humilité vous fasse regarder les autres comme étant au-dessus de vous-même. Que chacun de vous, au lieu de considérer ses propres intérêts, considère aussi ceux des autres. Epi devan l ap di, ayez en vous les sentiments qui étaient en Jésus-Christ. Jésus-Christ. Chak evanjelis, li prezante Jezi se yon pèsonaj diferan. Lè w pran dans l'évangile selon saint Matthieu, li prezante Jezi kòm le roi des rois. Se sa k fè se nan Matye w ap jwenn le royaume des cieux sera semblable à 10 vierges, le royaume des cieux sera semblable à une marchande de belles perles, et cetera. Dans l'évangile selon saint Luc, li prezante Jezi kòm le fils de l'homme. Dans l'évangile selon saint Jean, li prezante Jezi kòm le Dieu, kòm le témoin de la création. Lè n ap gade la fason ke Jan entwodui levanjil li a, Jan plane jiske nan la kreyasyon. Jan di, Au commencement était la parole. E si nou vle kite Jan de kote, n ap pran nan òd kwonolojik les quatre évangiles. L'évangile de Matthieu, li kòmanse avèk les généalogies de Jésus-Christ. Pou l ka ramne Jésus-Christ au fils de David. Jésus, le ministère de Jésus-Christ. Dans l'évangile selon saint Luc, li montre w, malgre Lik pa t la, men Lik kòmanse levanjil li a antanke medsen. Ou santi ke Lik, li di w li pa t temwen du ministère du Seigneur, men li fè des recherches exactes par des témoins oculaires, des hommes qui se font ministres de la parole. Epi apre li di, Excellent Théophile, epi li kòmanse ekri levanjil la. Men pou Jan, se kontrè. Dans l'évangile selon saint Jean, lè l ap prezante w yon aspè panoramik de Jésus, li plane jusque dans la création. Li di, Au commencement était la parole. La parole était avec Dieu. Et la parole était Dieu. Et rien de ce qui a été fait n'a été fait sans elle. E se la temwen Jewova yo nwaye. Paske yo di Jezi se yon sèvitè. E alò ke men Jan di, Au commencement la parole était avec Dieu, la parole était Dieu. Et rien de ce qui a été fait n'a été fait sans elle. Il est le témoin de la création. E se la temwen Jewova yo nwaye. E lè n ap prezante Jezi sa a aswè a devan w, quand les hommes versés dans les Saintes Écritures ap pale de Jezi, yo prezante skelèt Jezi a menm. Yo pran Jezi, Jésus visité par les mages, les mages d'Orient, yo divinman avèti an sonj ke gon Jezi ki pral pran nesans. Se pa yon senp òm li ye, men se yon òm ekstraòdinè. Il est Dieu totalement Dieu. Il est l'homme parfait. Il est l'homme sans égal. Et la parole de Dieu montre quand les mages d'Orient ap parèt pou adore ce Jésus, ce petit enfant dans la crèche, yo parèt avèk 3 eleman pou montre pèsonaj sa a ki nan krèch la kiyès sa. Yo parèt avèk lansan, symbole de la divinité de Jésus. Yo parèt avèk la myrrhe, symbole de la souffrance de Jésus. Yo parèt avèk l'or, symbole de la royauté de Jésus. Sa vle di, ce petit enfant couché dans la crèche, il est le Dieu par l'encens représenté par les mages. Ce petit enfant couché dans la crèche, il est le Dieu totalement Dieu. Il est l'homme souffrant. Il s'est humilié lui-même en prenant une forme de serviteur, ayant paru comme un simple homme. Eh bien, ce petit enfant couché dans la crèche, e jodi a ki pa nan krèch ankò, e le fèt ke l pa nan krèch ankò, nou di li pa nesesè pou legliz fete 24 desanm, paske n pa gon ti Jezi nan krèch. An nou reprann nou, an nou reprann nou, an nou reprann nou. Jésus, l'homme sans égal. Lè n ap gade Jezi atravè les Saintes Écritures, à 12 ans, Jésus fait trembler le Sanhédrin. Les hommes de lettres, les hommes de la connaissance de la loi, à 12 ans, Jésus fè yo tranble. Sa vle di Jezi sa a, se yon non ki ebranle menm le monde des esprits. Sa k fè, tout ekspedisyon, tout mouvman nèg ap fè nan klandestinite, yo ka di Letènèl, men yo pa ka di Jezi. Lè nèg reyini nan lòj, ap fè siy kabalistik, ap trase vèvè, yo ka di Letènèl, yo ka di Granmèt, yo ka di Grandye, men non pa Jezi. Et le nom de Jésus fait trembler le monde des esprits. E selon sa n t ap li nan Emmanuel Amos, pandan reyinyon ap fèt konsa, epi gon dènye mo k parèt, epi yo di, men Jezi sa a, li gen pou l vini, epi Lisifè tonbe pip! Sa vle di non sa a, yo pa ka site l, Lisifè pa ka site l, se pou l tranble. Sa k fè aswè a ou menm, ou bezwen gen le nom de Jésus. Se pa nan pòt kay pou l ekri, men se pou le nom de Jésus ekri nan pòt kè w. Sa fè le nom de Jésus, se pa nan mouchwa pou l ekri, se nan pòt kè pou le nom de Jésus ekri. Sa fè nou menm nou kanpe avèk levanjil sanmele sa a, Nou pa kwè nan pwotestan k ap jene a wòb blanch, idolatri. Nou pa kwè nan moun k ap make mouchwa. Se pa mouchwa pou make, se kè pou make. Tout ame selès k ap abiye an vèt e blan, bòkò oungan. Se pou nou gen le non de Jezi ekri. E se pa avè fil pou l ekri, se le so di Sentespri pou ekri le non de Jezi. E jodi a nou rive nan lè pou nou pase bale nan pwotestan. Wi, pou nou pase bale, pou nou retire tout vye tandans, ame selès, moun k ap mache pye atè, moun k ap mete wòb blanch, kole vèt, tout bagay sa yo se aprantisay oungan, aprantisay lwa. Le nom de Jésus suffit. Se pa rad. Le nom de Jésus pi fò ke twal. Le nom de Jésus pi fò ke koulè vèt. Le nom de Jésus pi fò ke wòb kaki. Se pa wòb kaki pou nou mete. Le nom de Jésus suffit. Jésus, l'homme sans égal. Atravè listwa, anpil gwo non parèt, men yo disparèt. Men le nom de Jésus a, le nom de Jésus est, le nom de Jésus était, le nom de Jésus règne. Gen yon istoryen k ap pale de Jezi. Li di Jezi sa pa t janm lekòl. E sepandan la konesans ke Jezi genyen, yo mèt te reyini tout etablisman skolè, yo p ap kapab sezi la konesans total de Jezi. E menm istoryen sa a kontinye ap pale de Jezi. Li di Jezi sa a, li pa t janm etidye nan lekòl de medsin, e sepandan pa gon medsen kon li. Jezi, li pa t nan psikyatri, men Jezi geri maladi. Jezi geri maladi mantal. Epi Ewòd tonbe epi vè pran li. Sa fè m konprann tout nèg ki vle kanpe bò kot Jezi, ou gen pou w tonbe pou vè pran w. Se sa k fè jodi a nou menm antanke kretyen, depi nou fin sezi pou Jezi sa a, nou pa gen pou n sezi pou pèsonn ankò. Nou ka gen yon amou pou yon moun, nou ka gen yon senpati pou yon moun, men avèk limit. Men senpati san rezèv, senpati avèg, senpati a la foli, se pou Jezi pou l ye. Poukisa nou oblije gen senpati pou Jezi avèg, senpati a la foli? Paske il est le puissant, il est le tout puissant. Gade yon aksyon Jezi fè. La Bible dit, pandan ke Jezi fin fè reyinyon ak disip yo, epi l ranvwaye mesye yo, e li menm li gravi montay lan l al priye. Pandan nèg yo sou dlo a, gen yon tanpèt ki deklanche. Epi Jezi, pandan l sou mòn nan, epi l wè nèg yo an peril sou lamè a. Pandan l wè mesye an peril, gad distans kote l ye sou montay lan, gad kote nèg yo ye an plèn mè. Monchè, Jezi, il est le roi, il est l'homme sans égal. Li desann montay lan. Pandan l desann montay lan, epi l ap mache bò rivaj la. Pa gen bak, pa gen chaloup, pa gen batiman, Jezi kanpe. Pandan Jezi kanpe, li kòmande lamè, li fè lamè vin siman. Jésus marcha sur les eaux. Ki wa k ka mache sou dlo? Ki prezidan k ka mache sou dlo? Ki anprè k ka mache sou dlo? Ki monsenyè k ka mache sou dlo? Ki pap ki ka mache sou dlo? Sèl Jezi, l'homme sans égal. Latè konnen dè gran, men malerezman yo mouri yo pa kite tras. Latè tèlman konnen dè gran, dans le nord, yo pale n de wa Henri Christophe, yon gran òm, men malerezman li tonbe apopleksi. Malgre le roi Henri Christophe, yon gran òm, men kanmenm lamò fouke l. E lamò fouke l, lamò frape l fas atè. Dans l'Artibonite, on nous a parlé de Dessalines. Malgre grandè l, malgre kapasite l, malgre bravou l, lamò fouke l kanmenm. On nous a parlé de François Duvalier, un grand homme, un grand historien, un grand homme, un grand politicien, men kanmenm lamò fouke l. Sa vle di, et j'en passe, tant de grands. Men ann nou pran Jezi. E se Jezi, lè nou antre l nan kontèks de listwa, Jezi bay 4 faz de rezirèksyon. Premye faz de rezirèksyon ke l bay, se la résurrection de la fille de Jaïrus. La Bib di, Jaïrus gen yon jèn fi l ki gravman malad. E l voye de mesaje al kote Lesenyè pou Lesenyè vini avan sa pi grav. E la Bib di, nan yon reta ministeryèl, mèt la rete, e jèn fi a gentan mouri deja. E Labib rakonte, yo voye yon dezyèm mesaje al di lòm sanzegal la, li pa bezwen fatige l paske tifi a mouri. Men lòm sanzegal sa a, pa gen anyen ki ka kanpe devan l kòm baryè. E sa k fè nou menm nou dispoze a mache dèyè do lòm sanzegal sa a. Menm si n pa gen kote pou n dòmi, n ap mache avè l. Menm si nou pa gen gwo gwo kont an bank, n ap mache avè l. Menm si n òfelen, n ap mache avè l. Menm si nou pa gen gwo fanmi k pou soutni nou, n ap mache avè l. Menm si kote nou rete a, lè lapli tonbe, se kivèt pou n met sou kabann nan pou ranmase dlo, n ap mache avè l. Menm si n fè jounen an san manje, n ap mache avè l. E pandan Jezi parèt lakay Jayiris, li wè nèg yo ap jwe kat, li wè nèg yo ap goumen pou te, kòm sa toujou fèt. E kite m di w sa jodi a, ou menm kretyen, ou menm pwotestan, ou bezwen gen yon levanjil dyanm pou mache a lòm sanzegal sa a, lè w gen yon ka de mòtalite pou kanpe dyanm. Paske avèk lòm sanzegal sa a, n a sispann gen pwotestan k ap dekonpoze nan simityè. Avèk lòm sanzegal sa a, n a sispann gen pwotestan k ap pot dèy. Nou pa pot dèy ankò, nou pot dèy nan kè. Aba twal nwa, viv dèy nan kè. E pandan Jezi, li pran Pyè, Jak e Jan, li pral antre anndan. Lè l ap parèt nan pòt la, li di, Mesye, pa gen moun mouri la a. Nou mèt al lakay nou. Ranmase kat, nou mete kat nou nan pòch nou. Ranmase domino, nou mete l nan bwat. Pa gen lanmò la a. Yo di misye, O, sa nèg sa ap di la a? Men tifi a kouche anndan, bann machwa l mare. Jezi antre anndan avèk Pyè, Jak e Jan. Epi lè l antre nan chanm kote ti dam nan kouche bann machwa mare, li di, Jèn fi, leve! Jèn fi a leve, li mande manman l manje. Nèg deyò yo di l pa t mouri vre. Se te yon koma, se te yon dekonpozisyon. E lòm sanzegal la ap travay toujou. Dezyèm faz de rezirèksyon ke lòm sanzegal bay nan listwa. Pandan l ap avanse, epi li wè yon konvwa, li wè yon rèl, li wè yon dam vant mare, yon vèv ki pèdi mari l, e kounye a yon sèl gason l genyen, men l pral antere l. E Jezi kanpe, li di, Mete sèkèy la atè. E si yo te di tifi a pa t mouri, sa sèkèy la gentan an wout vè simetyè. Sa se tout bon vre. E Jezi kanpe, li di, Jenòm, leve! E se te pou la premyè fwa nan istwa yon antèman te ranvwaye. E w ap imajine lòm sanzegal sa a, moun ki t ap kriye, moun ki t an nwa, moun ki t an dèy pral lakay, antèman ranvwaye. Sa vle di kote lòm sanzegal sa a pase, se pou antèman ranvwaye. Se pou nèg ki konn jwe kat, plwaye kat yo mete nan pòch yo. Se pou nèg ki konn jwe domino, met domino nan bwat, al lakay nou. Pa gen lanmò la. E sa fè m santi lè w gen Jezi lòm sanzegal sa a, anpil sitiyasyon va chanje. Ou menm ki gen yon vye pèsekisyon nan ras ou, envite Jezi vin antre. Ou menm jèn fi, tou sa w fè, ou gen yon bagay k ap redi w, k ap redi w dèyè, remèt Jezi lavi w non. Lòm sanzegal la, li gen kapasite pou chanje lòd dè choz. E n ap di anpil jèn sa, gen de tray w ap pase, tray sa soti depi nan aryè granmè w, aryè granpè w. Envite Jezi vin nan ras la pou w wè si l pa met lòd nan sa. Ou gen pwoblèm nan memwa w, ou retade lekòl, kondisip de klas ou kite.